Pa gen pi bèl bagay lè w an pwovens, lapli ap tonbe, epi ou koukouman kò w bò twa wòch, kote yon dife bwa ap rechofe kò ou anba yon kwizin an pay. Ou ka tande yon pètpèt mayi ak yon odè k ap monte nan narin ou. Wololoy, se bèl bagay. Lè konsa, ou pa ta anvi nuit lan fini. Erezman nan kapital la, depi mas mete pye nan tout kwen nan Pòtoprens w ap jwenn yon machann mayi boukannen. Epi fò se fi. Èske nou ka di m ki moun ki pa renmen mayi boukannen ou mayi bouyi? M panse l ap trè difisil. Se pa sèlman manje mayi a, men fòk nou konnen ke li gen anpil vèti. Lè ou manje l, li pote anpil manyezyòm nan kò a, li redui kolestewòl, li ba w anpil enèji. Se peryòd mayi boukannen, w ap jwenn li tout kote. Ann konsome pwodui lokal pou n kapab bay kilti nou yon pi bèl koulè.